Medam, sè, mesye, bonswa. Nou kontan nan moman sa pou nou rantre lakay ou. Se RT ki rantre lakay ou. E chanèl Ti Chanbre de Breyis ki rantre lakay ou. E moun k ap prezante w jounal la an kreyòl, se Natacha Batista ki rantre lakay ou. E pwen nou va genyen pou nou domine nan aktyalite jounal sa. Premyeman, pwen ki domine aktyalite a, nou jwenn premyeman, malfektè fè yon rabè pou 2 mwa an Ayiti e nan peryòd kote ke e nan moman kanal la ap fouye Wanament la e malfektè yo bay pèp la, pèp ayisyen an nan 10 depatman yo bay yon rabè pou 2 mwa. E sa se premye pwen ki domine aktyalite a e lòt kote toujou nan pwen ki domine aktyalite a, e lapolis soti yon lis fi kòm gason ki anba kòd e nan moman sa e se dezyèm pwen sa nou va genyen pou nou bay pou ou nan jounal la an kreyòl. E twazyèm pwen ankò ki domine aktyalite a toujou, se nan vil Okap Ayisyen gen 2 moun fou ki arive fè yon goumen e pi devan w ap konnen pou ki 2 moun fou sa yo te arive fè batay sa jiskaske san koule. E sou plan entènasyonal la, kote ke nou konnen pwen ki domine aktyalite a, kote ke baz ayeryèn Repiblik Dominikèn nan te arive mete lapat sou 3 lwa ki t ap rantre nan yon espedisyon nan fwontyè ki t ap rantre pou l ale nan Repiblik Dominikèn. E se lòt pwen, pwen sa yo n a gen pou nou domine, pou nou dekostike pou ou nan jounal la an kreyòl. E avè w se Natacha Baptiste, aprè yon pòz piblisite, n ap genyen pou nou retounen pou plis detay. Mèkredi mastabre neve an mal makrak doure nan rèl dore an te kase kò kraz tèt vire bouch pa bron Adelina di patron atansyon sanble w pran Master Brain pako pran li pral pran Dolo stop. Stop, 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 ak Dolo stop doulè kaba. Ki dri ki fèt mezanmi Dolo stop fè tout mal tèt tout mal makrak pran rak Master Brain wete chapo devan every somebody he say Master Brain. Stop, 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 timoun granmoun ki gen gwo dan. Dolo stop dechouke doulè tout bon. Alò spektatè, nou retounen Nou retounen yon lòt fwa ankò pou nou kapab ba w jounal la an detay. Pa bliye ke nou te ba w pwen ki te domine aktyalite a. E se malfektè Ayiti nan moman sa nan 10 depatman peyi a ki bay pèp la yon souf pou 2 mwa. E se ke nan moman sa yo plis branche yo sou afè kanal rivyè Masak la nan peyi e Wanament. Se ke tout moun, ti bebe, tout granmoun, tout moun ki pa t ka dòmi nan tout 10 depatman yo. E nan moman sa, y ap gen chans pou yo kapab dòmi san okenn pwoblèm. Yo p ap genyen pou yo fè move rèv nan dòmi paske tout lwa yo ki te nan tout lòt depatman yo, yo tout travèse al sou rivyè Masak la pou y ale, pou yo kapab fè tout mwayen pou yo kapab jwenn kanal sa. E se la w jwenn tout kalite lwa nèt, tout minis lwa, tout prezidan lwa, tout kalite lwa, tout travayè lwa, tout nèt ap travay nan fwontyè a jis pou yo kapab bay viktwa ansanm avèk kanal sa k ap fouye nan Wanament. E nan moman sa, nou jwenn anpil deklarasyon kèk moun nan zòn nan peyi yo, nan zòn nan 9 depatman peyi a k ap bay bèl temwanyaj kote ke ti bebe dòmi alèz, pa gen moun ki pa mache lannwit, tout moun mache lè yo vle, gen kote nan peyi a, depi l 6 zè pa gen moun ki ka mache. Men nan moman sa a, tout moun mache. Li gen dwa 3 zè di maten, li 2 zè di maten, moun ap mache. E avè w se Natacha Baptiste k ap ba w jounal la an kreyòl e an detay. E pou kontinye, nou gen dezyèm pwen nan jounal la, sa ki domine aktyalite nan jounal la ankò, se Okap Ayisyen nan vil Okap Ayisyen, kote ke gen 2 moun fou ki arive fè yon goumen, yo rale manchèt menm san koule. E daprè kolaboratè nou, nou te gen sou plas ki t ap ban nou plis detay, ki sa k fè goumen sa te fèt, te arive fèt nan peyi Okap Ayisyen. E pou plis detay, kote ke l t ap fè nou konnen ke se yon jèn gason ki te lwe yon chanm kay arebò e bò plas katedral la, kote ke l te lwe yon chanm kay, men malgre ke l te lwe chanm kay la pou 3000 dola ameriken, Men chanm kay la pa t genyen beny, li pa t gen twalèt kote pou yo fonksyone sa yo rele konfò modèn nan. Men, jèn gason an te vin ap fete fèt li, li te envite yon valè zanmi, kote ke li te gen kèk zanmi ki te envite epi ke li t ap moute ansanm avèk kèk bèl gato pou l te moute anlè a, pou se nan dezyèm plant kote ke jèn gason sa li menm li te lwe chanm kay sa. Men sa pa t enpeche ke kote de moun fou sa yo ki t ap swiv bò plas la, yo t ap swiv tout aksyon ki t ap fèt kote ke jèn gason sa t ap moute avèk yon pakèt bèl gato, paske nan moman kote ke l pral gon anbyans, e se le moman ke jèn gason sa te vin gen yon bezwen ki te pran l, sa l te fè, l te rantre yon kote ke l te fè bezwen an, nan yon sachè plastik, nan yon gwo sachè plastik nwa. Aprè ke l te fin fè bezwen an nan sachè plastik nwa sa, li te chaje l, li te voye l anba bò katedral la. Men de moun fou sa yo ki te chita, yo toulede te kouri, yo panse se te gato e jèn gason an te jete, e kote ke de moun fou yo te arive foure men lè youn pran sachè a, epi lòt la bote boure sou li, lè gade se manchèt ki rale, san te arive koule. E se enfòmasyon sa ke nou te genyen pou vil Kap Ayisyen nan dezyèm vil peyi a, sa ki te pase. Yon lòt kote ankò, jounal la an kreyòl e an detay. W ap swiv jounal la an kreyòl e an detay avèk Natacha Baptiste k ap prolonje ansanm avèk jounal la an kreyòl. Lapolis fè sòti yon lis kote ke ki gen fanm kòm gason anba kòd. E ou pral tande, nou pral site non sa yo ke nou pral site la kote tout moun sa yo ki anba kòd. W ap mete zòrèy ou alenstan pou kapab koute tout moun ki anba kòd, se lapolis ayisyen ki fè lis sa soti. E touswit, reprezante, koute zòrèy ou, mete zòrèy ou alekout, ou pral tande tout lis non moun sa yo ki anba kòd. Nèg ki nan gwoup WhatsApp ki chita nan gwoup la, li pap janm pale, li pap janm prezante non l, li pap janm fè entèvansyon, sèlman pou l voye foto, foto fi toutouni anba kòd. E nèg ankò ki ap chache foto bèl fanm, bèl fanm pou l mete sou pwofil Facebook li, pou gason kapab koze ansanm avè l, ki pap voye voice, ki pap pran apèl, se sèlman ekri anba kòd. Men moun legliz ap pran kòd mezanmi. Nèg ki chita legliz ki kite madanm yo k ap tcheke lòt fi, pandansetan madanm yo fin granmoun, y ap tcheke lòt fi ki gen ti tete kanpe anba kòd. Men pastè ap pran kòd mezanmi. Pastè ki legliz ki pa gen madanm k ap file fanm nèg anba kòd. Dyak ki legliz ki gen madanm li ki pral mande lòt fi pou fè yon chap ansanm avè l anba kòd. Se pa sèl gason k ap pran kòd e pandansetan ou pral tande fanm tou ki anba kòd. Fanm ki gen vis kabann anba kòd. Fanm ki pap tcheke mari l, se sèl mari a pou ki tcheke l chak swè anba kòd. Fanm k ap mete pèmanant pou l al adore Bondye sou chè, anba kòd. Fanm ki mete kolan pou soti nan lari pandansetan ke l se moun legliz, anba kòd. Anpil moun ap pran kòd, e gen yon lis gen toujou. Fanm lè mari l pa nan travay, li kòmanse bay move jan nan kay la, anba kòd. Jèn ti gason ki pran pòz adoratè e adoratris mayestwo legliz yo pou y ap file madanm granmoun anba kòd. E jèn tifi tou ki legliz k ap manje lajan jèn gason anba kòd. Alò se lis sa ke lapolis te fè sòti pou ou e nou gen pou nou revini ansanm avèk plan entènasyonal la, nou te deja konnen l deja, e se tout sa ki te domine aktyalite a sou plan nasyonal, e Natacha Baptiste ap toujou retounen ankò yon lòt moman pou plan entènasyonal la. Alò de pi gwo kesyon de pa sou sa, de kote m ta pran, de kote m ta fè, de kote m ta bay, se branche w sou RT Radio Télé Ti Chanbre. Yon lòt fwa ankò, nou retounen ankò pou nou kapab prezante w jounal la an kreyòl e sa ki domine sou plan entènasyonal la, se lapolis dominikèn ki se baz ayeryèn dominikèn nan ki te arive arete 3 lwa ki t ap rantre nan Repiblik Dominikèn avèk yon espedisyon ki te fèt, selon jan ke n te konprann, selon sa pòtpawòl lapolis la te arive anonse avèk plan entènasyonal la kote ke yo te arive 3 lwa sa yo. E pandansetan 3 lwa sa yo ki t ap prezante non yo devan laprès e devan la presse écrit et parle de la République Dominicaine. Nou pral tande non 3 lwa sa yo touswit. Premye lwa ke lapolis te arive arete, mete lapat sou li, baz ayeryèn nan, yo t ap eseye pase anlè pandansetan ke fwontyè a li menm li te fèmen. E premye lwa ke lapolis te arive mete pat sou li, se te mesye Chango Ogou Batala. Lapolis te arete jèn gason sa. E dezyèm moun ke lapolis te arive arete se te mesye Agaou Lefran. Lapolis te arive mete lapat sou jèn gason sa. E twazyèm moun ke lapolis te arive mete lapat sou li se te mesye Mèt Agwe ki t ap eseye rantre nan Repiblik Dominikèn avèk yon gwo espedisyon, men piske fwontyè a li menm li te fèmen, se konsa ke lapolis te arive mete lapat sou 3 mesye sa yo, kote ke yo te remèt yo avèk lajistis. E dosye a li menm li lajistis, jistis, e se tout enfòmasyon sa a ke nou te gen pou ou, Natacha Batista ki t ap prezante ou, Natacha Batiste ki t ap prezante ou jounal la an kreyòl. Nou prale pou yon lòt pwochèn emisyon e nou pral pase ansanm avèk Ti Changwe k ap vini avèk paj spòtif la. Tchaw! Babay! A la pwochèn! Zanmi telespektatè, bonswa e nou kontan pou nou rantre lakay ou. Se Ti Chanbre Debreis ki rantre lakay ou pou emisyon spòtif la. E nou konnen pwen ki deja domine aktyalite a deja se match La Repiblik Dominikèn avèk Ayiti. Se ke nou mete fwontyè Wanament ansanm avèk PRM ki t ap kontre kòn yo, kote ke yon match ki te gen anpil sipriz, yon match ki te gen anpil tansyon, men match la te rive jwe kote ke la formation du Nord, kote ke yo te arive mete do ekip PRM nan atè pa 1 bi a 0, malgre ke premye mitan an kote ke anpil bèl jès teknik t ap fèt di kote de 2 kapitèn ekip yo, sitou ansanm avèk mesye Luis Abinader ki se kapitèn ekip fòmasyon PRM nan e mesye Claude Joseph tou ki se kapitèn ekip depatman di Nò a. E yon match ki te gen anpil sipriz, anpil tansyon kote ke nou te jwenn dyaspora ki te kanpe nan mitan teren an ki t ap fè bèl bagay. E nou te gen mesye Rezo 9 yo tou ki te ap byen kanpe sou teren an kote ke yo t ap kouvri aktyalite a. E nou te gen anpil pastè, anpil predikatè ki t ap asiste match sa a, monchè, anfen. E te gen anpil pati bagay mistik tou ki t ap asiste match la, men yonn nan bagay ki te enpòtan, kote ke la formation du Nord te arive mete do ekip PRM nan atè pa mwayen de 1 bi a 0. E gòl sa te make pa mesye Bsap yo ki te kanpe an atak, ki t ap jwe yon bèl boul. E kote ke vrèman, e mesye Bòs Mason yo tou ki te kanpe nan gadyen bi a ki t ap defann ekip lan, e kote ke monchè, anfen, kote ke aprè de yon erè defansif, kote ke nèg yo ta pral klase balon an nan filè sa, e se konsa ke match sa te fini pa mwayen de 1 bi a 0, e nou te gen Ti Chanbre Debreis ki t ap kouvri aksyon an, nou te jwè tout bagay ki t ap pase an dirèk, e nou pa gen plis detay pou ou nan enfòmasyon espòtif lan. Lòt bagay ke n ap gen pou nou vini pou ou avèk enfòmasyon espòtif lan, kote ke match retou ap gen pou l jwe, e pa bliye tou match ekip satanik lan ap gen pou l jwe tou, e se aktyalite sa yo n ap gen pou nou pote pou ou. E moun ki te ansanm avè w se te mesye Ti Chanbre Debreis, e nan lòt pwochèn, anvan pwochèn rankont yo, n ap genyen pou nou rankontre ansanm avèk 2 kapitèn ekip, 2 kapitèn ekip yo, se mesye Luis Abinader ki se kapitèn ekip PRM nan, e n ap jwenn tou mesye Claude Joseph ki se kapitèn ekip la Formation du Nord. Alò, se te Ti Chanbre Debreis ki te ansanm avè w pou paj spòtif la. Toujou kenbe chanèl la, toujou abòne ansanm avèk chanèl la pou pi bèl videyo nou yo. Tchaw!